7 tan depi m ap triye yon pwa, m pase l solèy, m pase l van, m pase l lapli. Yon pwa sa poko. Oh! Dat m ap tann mwen. Kòman pou m manje sa la? Cheri! Kòman pou m manje sa la? Jan w wè m ba ou l la. Sa k genyen cheri? Sa w gen avè m? M pa renmen jan w ban m manje a non, m wont wi. W ap fè m gen kè plen lè m ap manje wi. Sa w genyen? Si m te konnen kote m al achte manje a m pa peye l. Kòman sa, sa k pase? Machann nan, li mande m pou kiyès manje a, m di l pou ou. Li di si te konnen pou mennaj li, li pa t ap touche. E lè m fin peye l, m fin ba l 1000 goud manje a. Sa vle di pitit machann manje a e mennaj mwen? Devan Bondye, m pa yon gason ti grangou, m pa t ap fè yon relasyon pou sa. Mwen menm ki fè l pou ou. Cheri, m pa renmen ansanm avè l, sèl ou m gen cheri, ou pa byen fache non cheri. Ou fache ansanm avè m? Si w vle w a manje manje a, m manje. Kote m pral jwenn apeti pou m manje a cheri? Bwè konprime pou gen apeti. Cheri, si w ap kite m tou pran manje a, paske m p ap jwenn apeti pou m manje. Bwè konprime pou gen apeti, mwen m ale. Ou ale vre cheri? Bagay la pral grav wi. Jesus! Èske w pa t gen apeti? Se yon bagay m tounen vin dèyè la, e m etone wi. Èske w pa t gen apeti? Non, ou pa t gen. Ou pa t gen apeti.